Yon salitasyon trè espesyal a chak grenn moun k ap gade videyo an e nou swete w byenveni sou chanèl lan. E n ap pran le swen pou ke n kab remèsye chak grenn moun ki deja abòne a chanèl lan, non sèlman ki abòne men ki toujou gade videyo yo, ki toujou pataje videyo yo, ki toujou mete yon like pou nou, lè w fè sa ou vrèman ankouraje nou nan travay ke n ap fè a. E n ap pran le swen pou ke n kab remèsye egalman chak grenn moun ki poko abòne a chanèl lan, men ki toujou gade videyo yo, ki toujou mete yon like pou nou. Rete yon grenn bagay pou fè koulye a, se abòne a chanèl lan pou ke w kab fè pati de kominote nou an. Paske sou chanèl sa a, nou toujou mete videyo ke nou panse k ap enterese w. Nan videyo jodi an, nou pral montre w anpil gwo sekrè ki kache sou WhatsApp Business lan, petèt ke w potko dekouvri. WhatsApp Business la disponib sou Play Store. Si toutfwa w ta renmen gen WhatsApp Business lan, ale sou Play Store pou ke w kapab telechaje l, mete sou telefòn ou. E si w gen biznis, li ankò bon pou ke w kapab gen WhatsApp Business la sou telefòn ou. Paske WhatsApp Business la, w ap jwenn anpil opsyon ke w kapab gen bezwen pou biznis ou an. Mentenan nou prale sou WhatsApp Business la, paske mwen deja gen l sou telefòn mwen. Mwen klike sou li la. E answit, nou prale anlè kote gen 3 ti pwen an. W a klike sou li. Nan premye opsyon an ki di Outils professionnels. N ap klike sou li la. Nan premye opsyon an ki anlè a, li di Profil professionnel. Ki vle di WhatsApp Business la, l ap ba w aksè pou w ka mete yon pwofil pwofesyonèl sou WhatsApp ou. Nou klike sou li la. Ebyen la l di information de l'entreprise. Si toutfwa w gen yon antrepriz, w ap gen aksè pou w ka bay antrepriz ou a yon non. Dakò? Si yon moun ale sou pwofil ou, l ap wè non antrepriz ou, l ap wè tout enfòmasyon de antrepriz ou. Nan pati sa la, n ap klike la. La ou kapab bay antrepriz ou a yon non. Pa egzanp, mwen la m mete Wilner Digital. Lè w fini, w ap di ok, lè w fin ekri non an. E answit, la ou kapab mete yon deskripsyon pou antrepriz ou. W ap mete yon deskripsyon la, nan pati sa a, mwen mete yon deskripsyon. Lè w fin mete deskripsyon an, ou kapab sovgade l la. E answit, la l di, ou kapab chwazi men ki jan de biznis ke w genyen. La di, nan ti pwen sa la, nou wè la, nou klike sou li la konsa. Ebyen, ou kapab chwazi, ebyen, non biznis ou a. Dizon, ki jan de biznis ke w fè a. Èske se bote, kosmetik e swen? Èske se sèvis otomobil? Èske se itilizatè prive? Èske se fòmasyon? Èske se finans? Èske se episri, otèl, eksetera? W ap chwazi yonn, ebyen, pou di ki jan de bagay ke w fè nan biznis ou an. E lè w fin chwazi l, w ap klike kote ki di sovgade nan pati anlè a. E anba la, li ba w aksè pou ke ou kapab mete adrès biznis ou an. Nan pati sa la, nou klike sou li la konsa. Ebyen, ou kapab mete adrès biznis ou a la, ou kapab ekri l la. Nou wè la, ap ba w aksè pou ke ou kapab ekri adrès biznis ou a la. Aprè sa, w ap sovgade l, klike sou sovgade. E nan pati anba sa la, li ba w aksè pou ou ka mete l'heure d'ouverture biznis ou a, lè ke yo fème osi. Nou klike la konsa. Nou wè la, ap ba nou aksè la, ajouter des heures, ki vle di a ki lè ke yo ouvri e a ki lè ke yo fème e ki jou ke ou fonksyone. Ou kapab seleksyone jou e lè w fini w ap sovgade l la. E nan pati sa a, ou kapab mete yon email, email pou biznis ou an. Si yon moun bezwen antre an kontak avèk ou, mete email la la. Lè w fini, w ap sovgade l la konsa. Nan dezyèm pati sa ankò, ou kapab mete yon sit wèb. Si toutfwa ou gen sit wèb, mwen gen yon sit wèb ki se www.wilnerdigital.com. Ou mete yon sit wèb la. Lè w fini la, w ap sovgade l. Ou kapab mete yon lòt sit wèb si w genyen. Ajoute yon lòt sit wèb. La se yon lyen d'afilyasyon ke m mete la. Si w gen chanèl YouTube tou, ou kapab mete, ebyen, lyen chanèl YouTube ou a la. Lè w klike la konsa, l ap ba w aksè pou ke w ka mete lyen chanèl YouTube ou oubyen yon lòt sit wèb. Toujou sonje lè w fin fè sa yo, fòk ou toujou sovgade l. E nan pati anba sa la, ou kapab gen aksè pou w mete pwodui ke w ap vann yo. Nou wè la, la se yon telefòn, m mete pri telefòn nan, e m mete mak telefòn nan, konbyen jiga ke l gen, eksetera. Dakò, lè yon moun al klike sou li, moun nan kapab ekri, ebyen, antrepriz la. Li kapab ekri. Oubyen tou moun nan kapab ajoute pwodui a o panye. Lè nou fè back, nou prale kote ki di katalòg la, se nan menm pati sa nou te ye deja. La li di ajouter nouvel article, nou kapab ajoute pwodui. Lè w klike nan ti pwa sa la, ou klike sou li la, sou ti sa, oubyen ou kapab mete kote ki di ajouter des images, ou klike la pou ou kapab mete ebyen imaj pwodui a. Apre sa, w ap mete non pwodui a. E answit, w ap mete pri a. E answit la, w ap mete deskripsyon. Dakò, w ap mete deskripsyon pwodui a. Tout aksè sa yo se nou jwenn sou WhatsApp Business lan. Dakò? Sa ki di message d'absence, ki vle di, lè yon kliyan ekri w, ou pa disponib nan moman an, ou kapab kite yon mesaj otomatik pou kliyan. Lè nou klike sou li la, li di envoyer un message d'absence. Répondez automatiquement avec un message lorsque vous êtes absent. Lè w pa prezan, ou kapab kite yon mesaj pou kliyan lè kliyan ekri w. Fè kliyan konnen ke ou pa disponib nan moman an. Ou pral ekri mesaj la la, lè ou klike la konsa, ebyen ou mete yon mesaj. Pa egzanp, mwen la mete yon mesaj ki di Agradecemos sua mensagem, não estamos disponíveis no momento, mas responderemos assim que possível. Nou remèsye w anpil pou mesaj ou a. Nou pa disponib nan moman sa a, men n ap reponn ou nan yon ti tan ki pa twò long. Ki vle di ou menm la ou kapab ekri, wè, ou kapab jwenn aksè la ou ekri mesaj ou an, e aprè w ap di l ok. Dakò? Men mesaj sa a, èske w vle pou l toujou ale? Oubyen èske w vle pou planifye mesaj sa a, yon mesaj ki pèsonalize, oubyen èske w vle pou l ale senpleman andeyò des horaires d'ouverture? Pa egzanp, lòske biznis ou a fème, yon kliyan ekri w, èske se lè sa a ke ou vle pou mesaj la ale? Oubyen èske ou toujou vle pou mesaj la ale? Se la ou menm, sa rete a ou pou ke ou kapab chwazi. Mwen, mwen toujou, ebyen, kwoche kote ki di toujou anvwaye. Dakò? N ap fè bak, nou prale kote ki di message d'accueil. Nou klike sou li la. Message d'accueil ki di envoyer message d'accueil. Saluez vos clients lorsqu'ils vous écrivent pour la première fois ou après 14 jours d'inactivité. Sa a ou kapab mete yon mesaj d'accueil pou yon kliyan ki ekri w pou la premyè fwa. Lè kliyan ekri w pou la premyè fwa, lòske yon kliyan ekri w pou la premyè fwa, ou kapab mete yon mesaj, kite yon mesaj pou li. Oubyen si kliyan gen 14 jou, ebyen depi li pa ekri w, ou kapab voye mesaj sa a pou li. Ou kapab ekri mesaj sa a la, ou klike la. Ebyen mwen mete yon mesaj, m di, Wilner Digital agradece o seu contacto, como podemos ajudar você? Wilner Digital remèsye w anpil paske w antre an kontak avèk nou. Kòman nou ka ede w silvouplè? Wè, ou kapab ekri mesaj la e lè w fini ou di l ok. Sa se lòske yon kliyan ekri w pou la premyè fwa oubyen kliyan gen 14 jou depi ke li pa ekri w. Mesaj sa, èske w vle pou l ale pou tout moun? Èske se tout moun? Ou kab chwazi destinatè, ou klike la konsa. Destinatè, ou kab di tout le monde oubyen tous ceux qui ne sont pas dans le carnet d'adresse. Tout moun ki pa nan sou kanè adrès ou, oubyen tout le monde à l'exception de. W ap chwazi yonn ladan. Mwen, mwen chwazi tout le monde. Gen anpil lòt bèl fonksyon e ke nou jwenn sou WhatsApp Business lan. Nou pap gentan montre w tout paske nou pa vle pou videyo a tèlman long. Se yon WhatsApp ki vrèman enteresan lòske w gen biznis ou kapab itilize WhatsApp Business la. E menm si w pa gen biznis, e sa pa fè anyen ou kapab itilize WhatsApp Business lan. Mèsi paske w rive nan fen videyo a. Konnen ke w se yon moun ki trè espesyal pou nou sou chanèl lan. W ap tande nou ankò nan yon lòt videyo sou menm chanèl sa a ki se Wilner Cerius.